Salut, kòman nou ye mes amours? Nou gen kèk jou ke nou pa tande, men byen m tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo ke m pote pou nou jodi a se remèd natirèl pou moun ki gen fyèv malarya. Remèd sa m pote pou nou an vrèman bon anpil mes amours. Avan ke m pral esplike nou kòman pou nou prepare ti remèd sa, mwen swete ke pou nou abòne avèk chanèl lan. Pou moun ki poko abòne yo, mwen swete ke abòne e pataje l. E pou moun ki gentan abòne yo, mwen swete ke nou pataje l pou mwen silvouplè, pou plis moun ka jwenn li, pou nou ka plis ankouraje m mes amours. Ebyen, nou konnen kèk byenfè plant sa gen ladan li rele chadwon. Chadwon se yon plant bizanyèl ki asosye ak yon lejann Mwayennaj li repite pou trete malarya, kalkil bilyè, règ abondant, maladi nan fwa, dyabèt, twoub dijestif, epatit, siwo twoub de vesikil bilyè. Pou prepare l, w ap pran 3 gwo boujon plant sa, w ap mete l bouyi nan yon dlo, answit w ap bwè yon vè avan chak repa. Ebyen mes amours, m pa t vin dire nan ti videyo sa, m pa ka pa pase wè nou. Ebyen mes amours, se sa ke m te pote nan ti videyo sa. Pa bliye abòne e pataje l, like, kite yon kòmantè. Bye bye, n ap wè nan yon lòt videyo.